Hello, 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 everybody. If you love Haiti, let me see you say hell yeah. You love Haiti? Ok. Bon, nou pral pale de machan sa yo, se moun sa yo ki trase chemen. Nou konnen ke se World Cup k ap trending ane sa. Ayiti kalifye pou World Cup 2026. You guys love it? Let me see some more. Make some noise! Bon, nou konnen ke gen moun ki trase chemen pou mesye sa yo pou 2026. So, mesye 2000, an 1974, m fè m te gen 9 an, m te konn al gade yo lan stad la k ap antrene. A laj de 9 an, m te ret dèyè do stad la, lè m te timoun. And mesye sa yo, se yo ki trase chemen ki fè kounye a n ap selebre 2026, ke Ayiti vin pran foutbòl li trè o serye apati de mesye sa yo. So nou trè onore ke n genyen yo, ke Tanpou soti Brooklyn, e nou wè ke Pierre Byron li soti jis Florida pou l vin reprezante la lan kominote a, ke m pral mande nou pou n put your hand together and show some love for Pierre Byron and Tom Pouce in the house. Make some noise! W ap fè vin nan stage la? Okay, Pierre Byron and Tom Pouce, members of the 1974 Haitian World Cup in the house. Right full back, central midfield there. I used to watch those guys. They bring excitement to the house. Make some noise from them as they come into the stage in here. They still look good, by the way. I mean, 52 years ago, we talk about those guys representing Haiti in 1974. 52 years, look at what they look like. Still looking good. I look at Tom Pouce, I was like, I'm watching those guys when I was 9 years old, and I'm looking at them, 52 years old, they're still at it. Tom Pouce, Jean-Claude Désir dit Tom Pouce in the house, make some noise. Pierre Byron, right full back. Back then, he was a 20-year-old. 1974, he was a 20-year-old, right full back. All position in the house. Central fielder, Byron. You talk about defender, Byron. Forward, Byron. Plays all game. He also play goalie in the house. Why Byron in the house? Members of Violet Athletic Club in the house. That's it. Make some noise for Pierre Byron. Okay, so next. So, nou pral gade ke si Tom Pouce ta vle adrese piblik la, sa Tom Pouce ta vle di piblik la. Bon, n ap tande Tom Pouce, 1974 World Cup, Central Midfielder for Haiti. Ok, mèsi bokou. Paske m kontan sa k pase la jodi a, paske sa k fèt la la, se premye fwa sa fèt lan foutbòl. Paske nou menm 74, nou pa janm jwenn akèy sa okenn kote n ale. Sa vle di la, nou remèsye tout moun Spring Valley, tout moun ki fanatik foutbòl, e menm lè moun nan pa fanatik foutbòl, men sa k ap fèt la la, se yon bèl bagay k ap fèt e se yon gwo bagay k ap fèt. Sa vle di, m mande tout moun Spring Valley pou ke pou yo mache avèk seleksyon nasyonal 2000 ki k ap lan Koup di Mond 2026 la, pou tout moun avèk ekip la, e se yon gwo bagay pou nou jodi a. Wè, la, mwen menm avèk Pierre Bayonne, mon konpè m, nou vin la jodi a, men nou gen kè kontan kanmenm, wi, men gen yon ti bagay ki pa fin fè nou plezi. Paske sa k fè sa, lan nou 23, gen 13 jwè lan seleksyon an ki mouri. Sa vle di se nou 12, se nou 10 ki rete sèlman. Sa vle di, jodi a la, m mande tout moun pran yon minit de rekèyman pou jwè foutbòl seleksyon 2074 ki ale, ki pa ka retounen ankò. Sa vle di jodi a, m gen dwa avè nou la, depi demen si m pa la. Sa vle di mande tout moun yon minit de rekèyman. 30 segonn. Pou n fè yon minit de rekèyman. Ok, mèsi. Bon, m ap pase mikwo a avèk Pierre Bayonne, li ka gen de mo pou l di tou, paske m p ap kenbe l twò lontan. Paske lè ap mache, m konprann ke ka gen plizyè moun ki bezwen di de mo tou. Bon, m pa bezwen di anyen, Ton Pouce deja tou di. E ke nou pral mache de konsè avèk ti mesye 2026 lan la, ki pral jwe Koup di Mond lan. Nou pral pote kolabore, nou pral kolabore avè yo pou nou fè ti mesye yo fè plis pase sa nou te fè a, paske lè yon moun fè yon pitit, ou ka fè de pa. Lè ti pitit la vin demen, l ap kenbe men pitit pa l, li pral fè l fè kat pa. Donk, ki vle di, nou pral mache avèk ti mesye sa yo pou yo fè plis ke sa nou te fè a, se sa ke n ap atann de yo. Alò, m mande nou tout yon gwo bravo depi kounye a pou yo. Ok, m di nou mèsi bokou. Mezanmi, ba yo bravo. Se de lejann, wi, ki gen la. De lejann. Si nou pa konn pase nou, nou pa konn fiti nou, non. Ba nou lòt bravo pou mesye Bayonne avèk Tom Pouce. Mezanmi. Thank you. Mèsi, mesye Bayonne. Thank you. Thank you, ambassadors. Non. Ok, n ap di tout moun konsa ke nou konnen Ayiti ap jwe match 13 jen, n ap jwe 19 jen kont Brezil, e m konnen mesye sa ap anfas televizyon yo, epi y ap gade, epi y ap swiv tout bagay, y ap pote de kritik, e m konnen y ap konn di, y ap di konsa ke sa k pou fèt, sa k pou pa fèt, yo trè close avèk Federasyon Ayisyèn de Foutbòl la. So m ta mande w pou mande yon salitasyon a tout lès 10 moun ki rete yo, paske m konnen w di m se 10 jwè k rete la apati de 74 ki te jwe nan seleksyon 74 la. So n ap di konsa ke Village Spring Valley voye yon gran remèsiman pou sèvis yo, paske yo trase chemen pou moun 2026 yo. Ok, thank you. Mezanmi, yon gwo bravo. Bonswa. M ap di tout moun mèsi pou sipò nou, dèske nou sipòte la baguette, m apresye sa anpil, e sipòte parad la avèk sa k ap pase la. Trè enpòtan, se pou nou y ap fè li. M wè nou kanpe tankou yon bann moun ki pa, m pa konprann anyen, nou tankou yon bann moun ki pèdi. Se pou nou l ye. Ok, fè montre ke nou proud. Nou toujou bezwen Ameriken ede nou. Ki ap fè ede nou lè nou menm nou pa sipòte pèp nou? Come on! Get going! Montre ke nou satisfè, ke nou care. Ok, not every day this is going on. Yon fwa pa ane, nou kapab rele anmwe! Fè pou wè nou, come on! Alò nou di mèsi a kominote a, ok? Mwen menm, en particular Nadja, mèsi tout moun ki sipòte m yo. Ok? Mèsi. Epi rele anmwe, kontan. Be proud, be proud. Nou pa wè tout peyi kontan kote yo soti a, nou menm, men mete ouvè je.